Jodi a m pote yon videyo pou nou la, m konnen gen anpil nan nou ka pa renmen l, e konsa gen anpil nan nou ki ka renmen l tou, men kòm yo di, kòm pwovèb la di, gade pa boule je, an nou gade ansanm avèk mwen, an nou swiv ansanm avèk mwen. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Bon, nou kapab wè sa la, mwen genyen yon pistach ki sou dife a. Kisa ke m pral fè avèk pistach sa? Se griye m ap griye pistach lan la, paske li deja sou fou an. E dife gentan anba l la. M ap griye. Ban m pase kiyè ladan. Ok. Kisa ke m pral fè avèk pistach lan, mes amours? Se yon manba ke m pral fè ansanm avèk li. M pral fè yon manba ansanm avèk pistach sa. Men, kisa k gen? Mwen gen yon kouzin mwen la ki ansent, ki vin fè 2, 3 jou ansanm avèk mwen la. Men li, m pa konn fasil wè moun manje nan fason sa, jan de bagay sa yo. Nou konnen lè yon moun ansent, pafwa li konn dwòl. Ou konprann, li konn ap manje yon seri de bagay ki dwòl, li pa manje menm jan l te konn manje a ankò, li gen anpil chanjman ki fèt lakay li pandan peryòd gwosès lan. Men, jan kouzin mwen an ye a, m pa konn fasil wè moun konsa. Ok? M pa konn fasil wè moun manje nan fason sa. Donk, mwen te di konsa ke m ap pataje kèk videyo ansanm avèk nou. Paske depi lè l vini la, nou konn tande bwase bil. Fòk ou gen pasyans, fòk ou gen anpil pasyans. Men kòm mwen menm tou, m te pase pa la tou, m konnen doulè an, m konnen lè yon moun ansent kòman sa ye pou li. Donk mwen pran anpil pasyans ansanm avè l. Men, mwen te di, m ap pataje videyo ansanm avè l. Li pa aksepte, li pa dakò non. E mwen di l non. M ap fè l. Men li pa, m te di l m ap filme l tou wi. M di l fòk moun yo wè vizaj ou, fòk moun yo wè w. Li pa aksepte. Li pa aksepte. Men li pa menm aksepte pou m ta pataje videyo yo ansanm avèk nou. Mwen di l non, ou kapab pa aksepte pou m filme w, pou w parèt nan videyo yo, men videyo yo, piske se mwen menm k ap fè manje yo pou ou, mwen ka toujou pataje videyo yo. Sa pa anyen, li pa aksepte, men ok, li dakò. Donk, m p ap filme l paske li pa aksepte sa, paske ou konnen ou dwe respekte entimite moun nan, e tou, ou dwe respekte desizyon moun nan tou, dakò? Donk, se sa k fè m p ap montre nou l, men li ta bon pou nou ta wè dam sa a k ap manje yon seri de bagay. Ayayay. Kounye a la, mes amours, kisa ke m pral fè la? M ap griye pistach lan pou li. Nou mèt rete swiv. Rete swiv pou nou wè kòman m pral fè manba sa. M poko ap di nou anyen non. Sipriz. Sipriz. M poko ap di nou anyen. Nou mèt rete tann pou nou kapab wè kòman kouzin mwen an pral manje manba sa. Dakò? M gen manba la. M gen manba la paske mwen m pa janm pa gen manba. M pa janm pa gen manba. M pa menm tann manba m fini pou m fè lòt. Non. M pa tann manba m fini, manba m kòmanse redui la, m gentan achte pistach. Mwen, dayè m toujou gen pistach. M pa janm fè mache, m pa achte pistach. Ok? Sa vle di mwen gen manba la, men l pa bezwen pa m nan cheri. Li pa bezwen pa m nan. Li vle pou mwen fè yon manba espesyal pou li, pou l kapab byen enjoy li. Ebyen nou mèt rete la, swiv videyo a, rive jis nan fen an, pou nou kapab wè kòman pitit sa a ap fè kouzin mwen an manje yon seri de bagay, mes amours. Sipriz, rete la ansanm avèk mwen. Dakò mes amours, rete la. M ap griye pistach lan la pou li. Li fè yon ti kouche. Paske li menm li pa ka itil tèt li anyen. Li pa ka itil. Mwen menm tou, lè mwen ansent, m pa bon ditou. Lè m ansent, m pa vrèman ka itil tèt mwen non. Lè m ansent, m pa manje. M pa manje. M pa manje, m pa ka pran sant grès, m pa ka manje yon seri de bagay. M pa ka fè yon seri de efò a tèt mwen. Lè w wè lè m ansent, menm cheve m pa ka trese pou kò m. Lè m t ansent li la, lè m t ansent li kisa ke m te fè? Mwen te annik tchak tchak cheve m, annik rete konsa gade, m annik rale yon sizo. M annik rale yon sizo, mwen koupe tout cheve m. M te fè yon moun penyen m avèk alonj. Pou m chita, pou m chita, pou m penyen avèk alonj lan, m wè se twòp tan. M chita, m fè yon pakèt tan. Chita e m pa ka chita anpil. M pa ka chita anpil. M santi m nwi. M pa ka chita anpil. Epi pou m chita fè yon pakèt tan ban bay moun penyen m. E ankò pou m fè yon pakèt tan pou m detrese cheve la ankò lè yo vin lèd. Kisa m te fè? M t annik pase sizo, m koupe yo. M t annik pase sizo, m koupe yo ak tout alonj lan. E apre sa ankò, lè yo ap vin repouse ankò, m koupe yo ankò. Donk mwen konn pwoblèm ni. Sa vle di, menm m pa ka rive nan tèt la pou m trese cheve m. Lè fini m pa gen pasyans tou pou m ta chita pou yon moun ta penyen l pou mwen. Ou di mwens pou m ta ale nan yon salon pou m ta penyen. Non. M pa gen pasyans sa. Donk m konprann li, m konprann li. E m toujou de movèz imè lè m ansent. M konprann li. Donk se sa ki fè m pran anpil anpil pasyans ansanm avèk li. M pran anpil anpil pasyans ansanm avèk li paske m konnen kòman l ye. Donk si se te pou li menm, se yon dam ki tèlman zuzu, nou konn tande zuzu, se yon dam ki tèlman zuzu, se yon zuzu menm jan ansanm avèk mwen li ye. Se pa moun ki pral manje nenpòt bagay pou ou. Ebyen, se sa, se rezon sa menm ki fè ke, se youn nan rezon ki fè ke m di m ap, e, m ap fè videyo yo, m ap fè videyo yo, e, pou m montre nou. Paske se yon dam ki trè zuzu. E gon lòt rezon ankò wi, lè yon pitit pa respekte manman l, sa, waw. M pa wè ki non m ta bay sa paske twòp mizè, twòp mizè, twòp mizè, twòp mizè. Donk la mes amours, rete la wi, pa ale pou nou kapab wè istwa sa. Se talè a m mete l nan dife wi. L ap mande m si l poko bon toujou. E menm lave l pa t vle m lave l. Mwen m pa renmen fè m griye pistach mwen san m pa lave l. M renmen lave pistach mwen. Gen moun ki pa lave l. Mwen m renmen lave l. Se bagay la pran pousyè, bèt pase sou li. M renmen lave l. M pa sèvi ak anyen san lave mwen menm. Ok. Li prèske bon zanmi m. Li prèske bon kokòt, li prèske bon, mèt pran pasyans, li prèske bon. La, ya. Hein? Avanse non, avanse pale fò moun yo tande. Kisa? Bon, mwen m prèske pa ka tande sa l ap di. Menm vwa l li pa vle nou tande, genlè pou yo pa wè pyès li. Sa vle di si yo tande vwa w, y ap gentan wè kiyès ou ye. Ey, tèt chaje. Men se pa fòt ou kòkòt, se pa fòt ou cheri. Gen moun, m panse gen moun ki ka pi mal pase w menm. Byen ke mwen ou jan dwòl vre wi. Ou dwòl. Men gen moun ki ka pi mal pase w. W ap pran l ak yon ti sèl oubyen w ap pran l konsa? M kwè l ko bon pou manje mezanmi. Li genlè poko bon. Li genlè poko bon pou manje non. Yon de grenn ladan l. Men kounya li mande m pou m ba li. Li mande mwen pou mwen. Sa bon man. Men mi. Pa konnen si nou wèl byen mezanmi kòman. Men ni. Men ni kameraman fè zoom. Men ni mezanmi. Ok la m te gentan fin griye pistach lan. Alò m te griye li nan gou l. Mwen menm lè m te panse pistach lan te fin griye, ebyen pistach lan potko janm te fin griye. Se konsa li, se konsa l renmen l tou nwa konsa. Nou wè li? Tou nwa konsa. Epi l ap ajoute lay ladan. Nou konnen yo konn mete, yo konn, lè n ap moulen pistach nou, nou konn ajoute yon ti piman ladan, nou konn mete sèl, e gen moun tou ki konn mete sik. Ebyen, li menm li p ap mete youn nan bagay sa yo, li p ap mete ni sèl, li p ap mete ni sik, li p ap mete piman, paske li di m li pa vle piman. Ebyen, se lay l ap mete. L ap mete lay, epi l ap mete lòt bagay ankò. Men 3 dan lay sa yo, se yo l pral mete. Epi l ap ajoute lòt bagay ankò. L ap kòmanse. Men nou ka wè l avèk tout pay. Li ansanm avèk tout pay la, li pa bezwen l pase. Li pa bezwen mwen, e pa pase non, pou m ta vannen l, retire pay. Okontrè, nou wè pistach ke m te ba li an, li te kale yo, epi li remèt mwen po a pou m mete nan pistach sa. Men, se avèk tout po an li di pou m fè l. Alò, se konsa m ap fè l. La, mwen pral moulen li. Fè m anba, li kraze. Donk, kounye a se ansanm avèk sa ke m ap fè manba sa pou li. Li di m pou m mete makawòl sa nan manba a pou li. M panse kantite sa sifi. Mete 2 grenn ze sa yo ladan. Ok, ban m kase ze an. Men manba. Mwen tou. Wi. E vre. Down, wi. 300 000? Eh! Men manba, mes amours. Timoun, rele kouzin pou mwen. Rele l pou mwen pou m montre li. Kouzin. Ou di sa byen kalm. Kouzin. Kouzin. Non timoun, pa rele l konsa, al souke l. E sa m toujou tande yo di. Ou pa plede rele moun nan konsa pou l pa pantan frè m. Lè m pa kwè nan sa, m pa kwè nan sa non men. Leve, leve, ou pa tande ap rele w. Men ni wi men. Konsa w t ap leve l, ak gwo tap sa w t ap leve l. Ah monchè men. Ou te rele l. Men ni wi man, men kòman l ye bab. Men ni ou renmen l konsa? Parèt pou moun yo wè w non. Parèt pou moun yo wè w non. Poukisa w pa parèt? Men ni. Ou renmen l konsa? Ou renmen l konsa? Wi, mete tout sa w te di m yo wi. Mete tout sa w te di m yo. Enben ban m pen an pou m ka mete pou ou. Ban m pen an pou m montre moun yo kòman l ye sou pen an. Apre sa m ap remèt ou a fòm. Kot pen an timoun? Ok, men pen an. M pral mete ti manba. Woy, a pandan m ap fè ba. An jwèt konsa, mezanmi. An jwèt konsa, mezanmi. Gen moun ki ka renmen koulè a, men mwen m pa twò renmen l. Li prèske ban m yon koulè chokola. Tankou se te yon chokola. Men ni, m ap bere pou li. Li kanpe l ap tann mwen la. Wouloulouy! Men pen an manba manman. Men pen an manba manman. Men pen an manba w manman. Wouloulouy! Bon, mezanmi m kwè videyo an li fini la wi, videyo a pran fen la. M ap di nou mèsi. M ap di mèsi a tout moun ki te gade videyo a. Pa bliye si w potko abòne, m ap mande w pou w fè sa. Pa ale san w pa fè sa. Pataje videyo a ansanm avèk lòt moun. Videyo a, kite yon like pou mwen paske YouTube renmen sa e mwen menm tou m vrèman vrèman kontan lè m wè ou te kite yon like pou mwen. Men babay, a la pwochèn mes amours, n ap kwaze ankò nan lòt bèl videyo. M gen pou m pote lòt videyo pou nou de manje egzajere. Manba ban m kè plen mes amours. Manba sa fè tèt mwen gwo mwen menm m pa konn pou nou. Epi li ban m yon sant lwil maskreti. M pa konnen si nou konn wè lè, si nou konn pran sant maskreti lè y ap, lè y ap fè, lè lwil maskreti ap fèt, si nou konn pran sant li. Se sant sa mwen manba ban mwen wi. Ok. La li gen yon bon ti kou manba la wi. Na di m kisa nou panse de manba sa mes amours. Na di m kisa nou panse. Babay a la pwochèn.